Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a nou pral pale w de 4 spòtif nan tout kategori nan mond lan ki milyadè. Avan m kòmanse pa bliye abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou jwenn tout dènye videyo m yo. E m panse se sèl fason ke ou kapab ankouraje m pou m fè pi bèl videyo. Ann avanse! Michael Jordan, yon ansyen basketè jwè NBA. Mwen panse ke nou tout konn kiyès ki mesye sa. An pasan, li se yon blak ameriken ki fèt Brooklyn, New York. Li gen sèlman 57 an. Li se jwè ki pi byen peye nan mond lan e l se sèl jwè ki gen plis twofe nan baskètbòl la. E jwè ki fè plis tan sou teren. Li pran 2 tit chanpyon olenpik avèk Etazini e l se meyè atlèt nò ameriken an. E li se dezyèm pi gwo atlèt Ozetazini. Li fè 19 an karyè pwofesyonèl nan NBA de 1984 a 2003. E li se pi gwo jwè baskètbòl de tou lè tan. Yo konsidere l p ap janm gen yon nèg konsa nan mond lan. E n ap raple w ke 22 novanm 2016 ki sot pase a, ansyen prezidan Barack Obama te onore l e remèt li yon meday prezidansyèl de la libète. E se sèl nèg ki te pi konn donk alepòk, tout tizè baskèt yo ka konn sa m ap di a. Kounye a, ann al gade nan kisa misye fè milya li yo. De 1984 a 2003, nan listwa klèb li pase yo, li antre 93 285 milyon dola. Premye gwo kontra l genyen se avèk yon mak pafen ki fèt sou non li. E dezyèm pi gwo kontra se Air Jordan ki se pou konpayi Nike, e gwo kontra sa yo se avè l li fè prèske tout fòtin li. An palan de Jordan, li se youn nan mak tenis ke tout moun mete ki vrèman chè. E lòt bagay ankò, li te kopwopriyetè e prezidan de yon klèb baskètbòl ki se Bobcats de Charlotte ki te an Kawolin di Nò depi 2006. E an 2010, Michael Jordan rive achte klèb sa. E l gen lòt pwòp bagay pa l tankou Super BK ki se yon konpayi kote yo fè moto kous. E li gen plizyè gran restoran ankò nan plizyè eta Ozetazini. Avèk Nike sèlman, li fè plis ke 1 milya dola e li milyadè depi 2014. Pou kounye a li gen 2.1 milya de dola. Li se premye spòtif ki rive milyadè an premye. Tiger Woods, li se yon blak ameriken ki fèt an Kalifòni. Li gen sèlman 44 an. Pou anpil moun ki pa konnen l, li kòmanse jwe gòlf depi a laj de 2 zan e li kòmanse jwe gòlf nan karyè pwofesyonèl li an 1996. Li se youn nan meyè jwè gòlf ki gen e pi byen peye depi lane 2000, pou yon montan de 105 milyon dola. E li siyen premye kontra li pou 40 milyon dola avèk Nike. E 20 milyon dola avèk yon mak ekipman gòlf ki se Titleist, san konte plizyè lòt ti kontra ankò, eksetera. E li posede pwòp fondasyon pa l ki se TGR. Li pran deja 14 chelèn e 15 chanpyona du mond nan gòlf. E l pran 2 FedEx Cup, e l se spòtif gòlf ki pi rich avèk plis pase 1 milya de dola depi an 2009. Pou nou ouvè yon ti parantèz avè w, maryaj li menm ak premye èks madanm ni koute 1.5 milyon dola e lè y ap divòse li peye fi a 68 milyon ewo pou endenite. E n ap raple w le 6 me 2019, Prezidan Donald Trump te onore l avèk yon meday prezidansyèl de la libète e fòtin li estime a plis de 1.7 milya de dola. Li se dezyèm spòtif ki milyadè. Floyd Mayweather, yon ansyen boksè. Li se yon blak ameriken ki fèt Michigan. Li gen sèlman 43 zan. Li gen plis ke 18 an karyè pwofesyonèl. Li genyen plizyè tit chanpyon dimond nan 4 kategori de pwa diferan yo. Li gen yon palmarès de 84 viktwa sou 6 defèt e li fè 3 viktwa nan Golden Glove, de 1993 a 1996 e li gen yon meday de bwonz nan Je Olenpik Atlanta nan kategori pwa plim e li pran senti WBC a Super Welters an me 2007. An 2013, li siyen yon kontra pou 30 mwa pou 6 konba ki estime 200 milyon dola. E aprè li fè 275 milyon dola sou pay-per-view. Aprè yon pakèt viktwa san defèt, li ranpòte senti WBC a e WBA. E konba sa rapòte l minimòm 41 milyon dola. Li met fen nan karyè pwofesyonèl li le 27 out 1998 a 2017. E menm 2017 sa li devni premye boksè ki milyadè. Fòtin li estime a plis de 1.3 milya de dola. E li gen The Money Team ki se yon antrepriz ke l kreye e ki gen yon liy vètman ladan l tou. Se youn nan nèg ki jwi lavi l anpil anpil. Renmen fè show off avèk lajan tout kote l prale. Achte bèl mont, montre tout sa l posede nèt. Woule bèl machin. Tout lakay li, tout anndan lakay li se machin. Abiye byen chè. Mete tout dènye modèl rad yo, tout bagay ki vann chè yo. Avan m rantre nan nimewo 4 la, m ap mande w silvouplè abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la, kite yon like, kite yon kòmantè si w renmen videyo a si l rive sou ou. Cristiano Ronaldo, yon jwè foutbòl ki trè koni ke tout moun konnen, li se yon pòtigè, li fèt o Pòtigal nan yon vil ki rele Funchal, li gen sèlman 35 an, li se yon atakan l ap jwe aktyèlman nan klèb ki se Juventus de Turen. M pa bezwen pale nou twòp de li, nou konnen nèg sa pase m kiyès li ye. An nou antre nan lòt detay yo. E li siyen premye kontra pwofesyonèl li a 17 an avèk Sporting Club de Portugal. A laj de 18 an li siyen dezyèm kontra li pou yon sòm de 15 milyon ewo nan Manchester United. E an 2009 li siyen twazyèm kontra l avèk Real Madrid pou yon sòm de 94 milyon ewo. E katriyèm kontra l se avèk Juventus de Turen pou yon sòm de 105 milyon ewo. San bliye, li gen pwòp mak vètman pa l ki se CR7. Li asosye avèk yon otèl ki se Pestana Hotel o Pòtigal. San bliye avèk tout lòt kontra piblisitè li genyen yo. E n ap raple w ke li siyen yon kontra avi avèk Nike pou yon sòm de 20 milyon dola pa ane. E pou n raple w ankò ke misye genyen pwòp mize pa l ki nan peyi l o Pòtigal. De 2002 a 2019, li antre 860 milyon dola nan foutbòl. E pou ane 2020 an, fòtin li estime a 1 milya de dola. Li se premye jwè foutbòl ki rive milyadè.